An nou fè yon ti toast. An dizon ke toast to what? To us. Yes. So, babe, pale avè m, pale avè m cheri. Ou konnen, cheri, m se yon fanm vyèj mwen ye. M ap chèche yon gason ki pa gen anpil fanm, ki se sèl mwen menm li vin ansanm avèk li. Oh, yeah. So, I mean, so, ou vyèj? Wi, se yon fanm vyèj mwen ye. Oh, ok. So, Ou menm se premye mennaj mwen, m poko di w sa. M se premye nèg ou? Wi. Oh, Jezi, Marie Joseph, thank you Jesus. So, si m byen konprann, lè w di w vyèj, donk, ou poko nan bagay yo menm? Non, m poko nan anyen. I mean, kòm m pa gason ti bo sou bouch. Men, konsa, non, wi, sèlman sa. My goodness, ok. Well, baby, ou wè mwen menm avè w? Bondye konn poukisa l fè yon seri de bagay. Paske ou wè mwen menm, gen moun ki di, oh, ou gen gwo 30 konbyen tan ou poko nan fanm. M senpleman di ke. Oh, ou poko nan fanm, cheri. Oh, cheri, pou. Pa bon. Bagay sa ineksplikab. Cheri, fò ta kwè sa, cheri. Ou konnen, pou jiska mentnan, m poko konn kòman m fè. M kwè se ou ki ta pral montre m fè bagay yo. Ah, men se nan syèl Bondye voye pou mwen. Wi! Baby! Wow! Ah, I tell you what, babe. Ou pa bezwen enkyete w. Shit, m on ti jan cho. Ouf. N ap fè bagay yo, ou konprann? Nou pral fè, you know, nan sans pa nou. Ou konprann? Ka toujou ensiste pou vyèj toujou, non? So. Ou sa tout ti rad ou la, cheri? Ah, babe. Cheri, m pase tout tan m. You know, m poko nan bagay yo, baby. M pa ka tann ankò, cheri. You know? Come on. Non, cheri. E pa jodi a. An nou pran tan nou. An nou just peti a peti a peti. Apre sa n ap rive la. Yeah, ok. N ap rive la, cheri.